N ap di bonjou ou bonswa tout moun k ap gade emisyon sa jodi a. Non pa m se Enock avèk Kolabo Studio nan Etazini. Jodi a nou gen yon sijè ki ase espesyal ke n ap eseye trete rapidman nan 10 minit ou mwens, ki se a ki jan de biznis ou ta sipoze kòmanse si w ta vle antre nan mond biznis lan. Biznis se tout aktivite ki anjandre yon tranzaksyon kote ou gen yon moun ki ap ofri yon sèvis oubyen yon machandiz avèk yon moun ki pre pou l resevwa oudimwens pou l achte machandiz sa. Tranzaksyon sa li rele biznis. Ou ka rele l komès tou an kreyòl. Avan n ale pi lwen, m ta renmen etabli yon diferans ant yon pwofesyonèl avèk yon biznisman. Yon pwofesyonèl se nenpòt moun ki gen yon pwofesyon, swa l te aprann li lekòl, oudimwens se metye li, e ke li egzèse o jou le jou. Li ka travay avèk tèt li, oubyen li ka al travay pou yon antrepriz. Li ka yon anplwaye. Men yon biznisman se yon moun ki gen yon pwodui oubyen yon byen ke li mete alavant e ke kliyan vin achte, oudimwens bezwen sèvis sa a ke yo peye pou sèvis sa a. Gwo kesyon anpil moun toujou ap poze se wi, yo ta renmen kòmanse yon biznis, men yo pa konnen ki bò pou yo kòmanse. Èske w bezwen yon milyon dola pou kòmanse yon biznis? Oubyen èske w bezwen yon ti kal lajan pou kòmanse yon biznis? Avan menm ke nou di konbyen kòb ou bezwen pou fè yon biznis, an nou ale wè kèk eleman ki vrèman enpòtan, ki nesesè a tout moun ki anvi vin yon antreprenè oubyen yon biznisman. Premye a, se kisa l ye? Konn kisa w renmen. Sa m vle di pa la? Dèfwa, yon moun konn anvi vann yon bagay, men moun nan pa gen okenn ide de sa l pral vann nan. Lè m di pral vann, m pale de byen avèk sèvis. Si ou te vle vann yon bagay ke ou konnen, ou abitye avè l, li t ap pi fasil pou ou pou w jwenn kliyan. Nan premye pwen an, nou te di se chache sa w renmen. L ap pi fasil pou ou si w kòmanse avèk sa w renmen. Pa egzanp, si w se yon moun ki renmen koud, l ap pi fasil pou ou vann twal ke w al vann medikaman, paske w konn twal e w konn koud. Dezyèm pati ki enpòtan lè w vle fè biznis, se gade ozalantou w kiyès ki ka potansyèl kliyan w. Kisa m vle di pa la? Tout zanmi w yo se moun sa yo ki konnen w e se moun sa yo ki pre pou yo sipòte w. Fanmi w, zanmi w, timoun lekòl ou, timoun nan vwazinaj la, tout moun sa yo se gade pou w wè kijan ou ka fè moun sa yo vin tounen potansyèl kliyan w. Twazyèm pwen an, se yon pwen ki ekstrèmeman enpòtan. Kòmanse piti. Si w ap gade videyo sa a, w ap chache pou wè kijan w ka fè biznis san w pa gen anpil mwayen, se ke ou pa gen anpil mwayen. Kòmanse kote men w ka rive. Pa bliye, pa gen twò gwo diferans ant yon milyonè k ap fè gwo biznis avèk yon ti machann k ap vann pistach. Diferans lan, li sèlman an tèm de volim. Sa vle di ke gran nèg la, li gen plis kòb pou l envesti, ou menm ou gen yon ti kal kòb pou envesti. Kounye a, ann di ou konn sa w renmen, ou konn sa w vle, ou konn sa w vle vann. Ann di ou gentan etabli pou wè kiyès ki pral kòmanse vin achte nan men w. Ann di ou gentan wè konbyen kòb ou genyen pou kòmanse. Kounye a, dènye etap la se poze yon aksyon. Pa gen konpleksite nan lavi. Ou renmen yon bagay, li ka ba w e kòb demen, piti kon l ye, se poze yon aksyon. Kounye a la menm, lè w fin gade emisyon sa a, ou sipoze soti, met kò w deyò, sa w renmen an, kòmanse vann. E pou biznisman wi. Jan m di nou an, tout biznis se biznis. Kit ou t ap vann laye, kit ou t ap vann kay, kit ou t ap vann batiman, nenpòt sa w ap vann nan, depi w ap ofri yon sèvis oubyen yon byen e ke gen yon moun oubyen yon kantite moun ki la kòm kliyan pou achte, yo peye w, se biznis w ap fè. Kit ou t ap vann li an liy, virtyèl, kit ou t ap vann li nan yon espas fizik, ou still biznisman. Pa gen konplekse nan fè biznis. Ou kontwole kote men w ka rive, ou kòmanse piti, epi ou mete tout estrikti ladan l, de jou an jou l ap avanse. Wi, lè w fin moute biznis, w ap bezwen antoure w avèk moun ki gen ide de biznis. Li ka yon moun ki te nan biznis deja. Li ka yon avoka ki se avoka biznis. L ap vrèman enpòtan pou ou pou w ka achemine biznis ou pou l ka, an anglè sa yo rele grow. Pa janm bliye, se moun ki nan biznis ki konn biznis. Lajan rale lajan. Fòk ou kòmanse yon kote. Pa tann se lè w gen gwo kòb nan men w pou w ouvri yon biznis. Ou gen 10 goud, ou ka achte revann. Ou ka bay ponya, ou ka fè yon ekip bagay. Ou gen 20 goud, ou ka fè yon ekip bagay ladan l. L ap pi fasil pou ou pou al labank pou w di ou gen yon biznis kote w gen 200 dola an tèm de reveni, y ap prete w 300 dola. Men si w al labank ou di w anvi fè yon biznis, ou pa gen okenn plan, ou pa gen okenn reveni, pa gen moun k ap okipe w. An reyalite, pifò nèg sa yo ki gen pil lajan, ki gen pil milyon lan men yo jodi a, yo te kòmanse yon kote. Sa k te kòmanse nan yon ti garaj, sa k te kòmanse devan yon lari, sa k t ap vann limonad, yo jere epi yo moute. Depi jodi a menm, ou gen yon ide biznis ki pa mande anpil envestisman, kòmanse l. Poze yon aksyon. Se te Enock avèk Kolabo Studio, n ap wè lòt samdi.